Pa ezite fè sa koulye a menm. Like videyo a, abone a chanèl la, e anplis de sa, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate pyès nan nouvèl videyo ke n ap lage yo. Ebyen, let's go! Ay, se peyi Ayiti yon pwoblèm menn. M ta kite peyi sa, men kote m prale Bondye. Pwoblèm sou pwoblèm menn. M gon sèl pitit fi an, li k nan kay la avè m. Epi lè manman l mouri an, tout responsablite yo sou kont mwen yo. Ouh! Mili! Mili! Mèsi papa. Vin m pale w. Chita. Pitit mwen, lavi a di. M pa satisfè de mwayèn ou fè lekòl la non. Ou fè mwayèn 7. Lè w te nan klas pi ba yo, e 9 ou konn fè. Èske w grangou? Non w pa grangou. Depi lè manman w fin mouri an, mwen redi. Di nan lari a, kou solèy cho pou m ba w manje, m pa jwenn. M pa renmen mwayèn ou. Ou te ka fè 9 50. Fè mwayèn 7. Kounye a, ou pral tonbe nan 6, ou desann nan 5, jiskaske ou fè mwayèn 4. Hum? Mwen pa la, pa bon. Oh, m pa t ap janm bat ou. Bon, e ou menm mwen genyen sèlman. Pwofesè lekòl la renmen avè w? Pa vin la jodi an? Ok pitit mwen, li pa mal. Enben, ou mèt kite l vini. La vin pa la, la vin prezante avèk papa w. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt fè l vini. Fè l vini. Ok pitit, ou mèt fè l vini. M ap tann li, n ap tann li. Ok, papa w gen ti gwòg, n ap chita nou bwè ti gwòg. Mwen papa w renmen w anpil pitit. Tande? Ok. Enben Mili, kòm ou di pwofesè a vin la jodi an, avanse. Avanse vin chita kot papa w pou m tann li. Non, pou m tann pwofesè a, tande. Bonè. Wi, rive. Wi. Mwen dja vin felisite w la wi. Oh. Pitit ou la lekòl la. Mwen l ap byen travay, ap fè bèl mwayèn nan lekòl la la wi. Se vre, pitit fi m nan ap byen travay. Li te fè 9 50, kounye a li desann nan 7, li desann nan 6, l ap fè bèl mwayèn. Jan m wè l ap byen travay lekòl la la. Non, l ap byen travay, l ap byen travay. Men kisa k nan bagay sa? Men mwen rayi moun ki kwa moun misye san lòd wi, wi. Non, yo pa respekte moun. Ok, ok. Kòm pitit fi m nan, jodi an m t ap sòti. M gen tou manke pa m t ap sòti. Ok. Men m gentan prepare ti bwason pou m koule a pitit gason m. Paske pitit fi m nan di m konsa, li renmen avè w. Ou konn sa m di w nan? Oh, wi, wi. Kisa? Li di m renmen avè w, kounya m prepare m la pou m bwè ti bwason. E gason m ye. Se yon moun ki ri, wi. Non, m renmen avè l. Ah, ou renmen avè l? Ki laj ou, an palan de sa? 17 an. Ou gen 17 an. Wi. Non, sa e nan epòk pa nan epòk pa si m gen 17 an, m gen 17 an nan epòk pa nan a ki laj ou fini lekòl? Ou tèmine etid? A 18 an, m fini lekòl. Ou fini lekòl a 18 an, ou gen 17 an. Ou dòmi pa di m anyen. Ki laj ou Mili, Mili apèn gen 10 an la. Wè sa m di w nan, ou renmen avè l. Men Mili pa di m sa non. M pa mande l, m mande l ki laj li, li pa di m se li. Enben ok, li gen 10 an, m pa gen pwoblèm. Men mwen menm m pa gen okenn pwoblèm. M prepare ti bwason la, pou m al pran ti bwason pou nou ka bwè ansanm, pou nou ka bwè a pa bon, tande. Ok, ok. Ok, ok. Kòman w ye cheri, kòman w ye? Anfòm cheri. E ban m di w, avè w jan ke m konnen w ap travay lekòl la, vrèman, pa pandan m wè w fin renmen avè m nan la. Mwen. Mwen ap vit non. Mesye m wè moun nan Pòtoprens m pa konprann yo. M pa ka gen yon pitit, li gen 13 an. Mal bourik lan sot kote l sòti pou di pwofesè, kòm edikasyon an Ayiti fini, fò m di sa. Pitit mwen konn ap fè bèl mwayèn byen. Men kounya, pitit mwen desann nan 7 a 6. Kounya li m ap fè bèl mwayèn. Pa gen pwoblèm. Wè kouto sa, m ap fann li. Bon, sa menm fouch sa pou m manje la menm. Pou m manje l. Ou wè, ti pitit 13 an sa. Li t ap fè sa an kachèt. Li t ap fè sa an kachèt. Tande sa? Paske lè m di konsa renmen a Mili an, li espante. Li panse m pa t ap di l sa. Men jodi a m ap koupe l fò respekte pitit mwen. M pa ka di l konsa. Se pwofesè lekòl. Yon timoun ti 13 an konsa pou w ap fè bagay konsa. Vrèman. W ap diminye nèt wi. Genlè avè m sèlman w panse, genlè pa figi m tou. Hey, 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 hey!